Bonjou, bonswa Boss Girl Production, kòman nou ye? Alò, nou konnen gen anpil bagay nan moman la ki mete Sendomeng avèk Ayiti nan gwo diskisyon. Egzanp vaksen kovid 19 la, pyès Ayisyen pa vle pran Sendomeng. Alò, yo fache, yo nève, yo di Ayisyen panse ke maladi a pa egziste, y ap fon jan pou yo kapab pwopaje l nan tout peyi a. Alò, ou menm ki poko abòne, fè sa. Retire ti klòch la sou ti kwa sa, epi mete l konsa, yon fason ke ou pap janm pèdi anyen nan sa nou lage. Ann swiv videyo a. Bon, pou moun ki pa tande espanyòl, alò dam nan la li di nan pa kwè si maladi a egziste vre. Gen anpil Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo rechase vaksen an. Yo pa vle pran vaksen an mezanmi. Se gwo pwoblèm ann swiv. Ayisyen yo jounen jodi a yo viv tankou kòmsi kovid 19 la pa t egziste vre. E gen anpil nan nou, nou sanble gen lè nou pa janm kwè a tout danje ki gen nan maladi sa. Yo mande dam nan si l p ap pran vaksen, l di l pa santi anyen nan sa. Ayisyen sa menm di pa gen maladi al fini lopital tout kote te. Moun yo di dout Ayisyen yo genyen an se poutèt konsèy prezidan yo ap ba yo a. Paske Ayiti te rechase 3 vaksen Òganizasyon Mondyal de la Sante t ap ba yo avril pase a. Tout Ayisyen yo poze kesyon si y ap pran vaksen, repons negatif. Se di li dakò avèk desizyon ministè sante Ayiti a te pran koz 22 avril ki sot pase la, yo te anrejistre sèlman an Ayiti 13 056 ka moun ki te gen maladi kovid 19 la mezanmi. Pwoblèm ki vin gen la mezanmi, yon bagay ke dominiken pa konprann, menm pwòp prezidan an te gentan di ke gouvènman pa l la se gouvènman dominiken, li pa pou ayisyen, alò vaksen sa se achte yo achte l byen chè, yon ayisyen ki bezwen vaksinen li pral vaksinen nan peyi l, e kounya la poukisa ke yo bezwen pou ayisyen pran vaksen sa? Imajine w pou Sendomeng se youn nan peyi ki premye kalifye pou vaksen kovid 19 la mezanmi. Ou menm k ap gad videyo sa, kite repons ou nan kòmantè a pou di m kijan w wè bagay sa.